Cheri! Ha! Vini, mezanmi. Oh, mezanmi, ou kòmanse pare ti bay manje, wi. Wi, cheri, manje aprè, wi. Ou mèt tou chita pou manje, cheri. Pran sanitizer. Bonswa. Pran sanitizer a mwen. Epi, tou pran pa m nan mwen, cheri. Avan menm ou pran sanitizer a. Wi, sa se manje a wi cheri, men diri a, pikliz, salad epi men vyann. Bèl prezantasyon. Manje a cheri, chita pou manje. Kouman? Kouman manje a cheri? Sa vle di ti lizyè diri sa a kouman w met nan asyèt, epi yon ti branch bwa nan li tankou se pye mapou k nan mitan jaden, ou di m se pou mwen? Pati cheri ou pa wè se yon dekorasyon k sou diri a? A vle di, nan 3 jou maryaj la la, se mouri m te vin mouri isi a? Kòman? A kisa w ap mouri a? Enben, m pa ba w manje? Non, ban m pran telefòn, m rele manman m pou m di vin chèche m. Aprè 2 semèn la, si se sa w m ap manje, moun ka pa panse se penitansye m te ye? Sa vle di cheri pou m pran san m, pou m pran tan m, pou m fè bèl ti manje sa pou ou, pou w pa satisfè de manje a? Bèl ti manje? Ki koze bèl ti manje sa cheri a? I touye w nan koze bèl ti manje? Ou pa bouyi bay pou vant moun plen, kounye a w nan bèl ti manje. Se manje deluxe wi m ap ba w la cheri. Ki bèy koze delis sa? M te ba w bouyi delis pou mwen. Monchè nèg, mwen toujou panse kòlè ka rezoud tout bagay men. Mezanmi, pa nève m non. Non, e pa paske m antre nan fwaye w. Men ou genlè panse se lè yo kuit gwo kivèt manje moun byen manje men. M di sa. Sa se pwotokòl l ap mande sa wi men. Men ou monchè ki koze bay pwotokòl misye ap di m la, lè m grangou pwotokòl konn sot kay vin pot manje ban mwen nèg. Sa vle di pwotokòl la men, li vle di w pran ti bagay nan chak men. Ou wè, on ti diri, on ti salad, on ti pikliz men. Zanmi, malere pa konn brital. Se moun ki twò ben, ki nan koze bay ti pyapya manje men yon bann ti veso tankou se lè moun al kay pòv, kounya la w ap pale m de pwotokòl. Ah men ou debòde monchè. Se bon aliman pou manje cheri pou ka gen vitamin. Cheri m di w pa nève m. Se vre men. Chita pou nou ka manje. Zanmi sa w genyen menm? Si madanm w ba w sa ba ou, si li fè sa ba ou, ou pa k sou plas? Pou m k sou plas? Pa ranse monchè, m pa ou k ap fè kòlè sou madanm ou. Ou wè sa yo, e chak jou m ap manje sa yo kay mwen. Se yo nou manje lakay, paske nou respekte pwotokòl la. Nou respekte pwotokòl? Wi monchè. Enben oke. Kòm ou respekte pwotokòl, men kisa w ap fè? Se yo ou manje kay ou? Wi monchè. Oke. E ou mèt ban m kòb m te bay madanm nan pou fè manje a, pran yo, ou mèt al manje pa w. Cheri, pou ou desann nan nivo sa? Cheri. Sa pa chalè pou mwen. Jennen djòl ou. Di m konbyen kòb sa yo koute? 300 dola. Ah wi, aprè sa, aprè sa li te vin di m pa t gen epis, m te bay 50 dola ankò, fè 350. Sa pa chalè pou mwen monchè. M abitye manje bèl ti bagay, m depanse. Ah zanmi, ou pa bezwen pale, ou mèt pran bèl ti manje a. Mwen menm se pou vant plen m manje. Men, men. Ou toujou nan pale anpil, yo ba w bon manje, w ap ranse. Men cheri, achte 2 mamit farin, on gode pwa pou fè bwèt. Oh! 2 mamit farin on gode pwa? 2 mamit farin se 12 gode li ye wi menn. Epi non gode pwa sèlman? Zanmi, ou pa ka ò non. Cheri degaje. Achte 2 mamit farin, on gode pwa, woule bòy bay maro manje.